Salut à chaque fidèle abonné Konesans Zoom yo. Nou kontan retwouve w pou yon nouvo videyo. Antanke pèsonèl de sante, lè nou ap estime a ki pwen ke jèn nou yo, granmoun nou yo, de nos jours ap soufri de sa yo rele ensifizans renal, e sa pouse nou a chache yon mwayen pou n kapab ede e a diminye gwosè bout pwoblèm sa nan sosyete nou an prensipalman. Pou sa, nou nan Konesans Zoom. Nan videyo jodi a, nou chwazi pote pou ou kèk pratik a evite si ke ou pa ta renmen soufri de sa yo rele ensifizans renal la. Donk, ou wè konbyen li enpòtan pou entegre Konesans Zoom nan antouraj ou. Pou sa, ou menm k ap gad videyo sa a ki poko abòne avèk nou, m ap envite w abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou. E ou menm ki se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi. E kontinye pataje videyo nou yo pou videyo nou yo kapab rive jwenn plis moun. N ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Pou m kòmanse, m ap di nou, ren nou se youn nan ògàn ki plis enpòtan nan kò nou. Li la pou l netwaye, pou l elimine tout dechè ke jwenn nan san an. E li jere osi kantite dlo ak kantite sèl minero k ap sikile nan òganis nou. E se menm ren sa tou ki pral met tout dechè sa yo deyò atravè irin nan, sa nou rele kouramman pipi a. Kounye a, an nou gade ansanm kèk abitid si w bay tèt ou ki ka genyen gwo repèkisyon sou ren w. Pou n kòmanse, n ap manyen pratik ki pi kouran an e ke moun yo fè anpil, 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 ki se kenbe pipi. Sa rive gen anpil moun ki pran sa pou yon kapasite, yo toujou ap di w ke yo pa gen pwoblèm pou yo kenbe pipi, yo kapab kenbe pipi. Donk, jodi a nou vin fè w konnen ke sa pa gen anyen a wè avèk sa w te ka rele yon kalite. Byen okontrè, pratik sa li menm li genyen gwo enpak ke li ka pote sou sante w. Paske, lè w pran abitid ou kenbe pipi a, pipi sa li menm ke w ta dwe met deyò a, li vin gonfle nan vesi a. E lè pipi sa li menm li ret gonfle nan vesi a, youn nan bagay li fè pi byen, se miltipliye bakteri ki gen ladann yo. Anplis de bakteri yo k ap miltipliye, pipi sa ki ret gonfle anndan vesi a, li vin ogmante presyon nan vesi a. Sa ki ka vin lakoz sa yo rele yon refli. E refli a li menm ki sa l ye? Se pipi ki te soti nan ren an, ki pase nan itè la, ki vin nan vesi a. Lè ke vesi a li menm li pa met pipi sa deyò, e presyon vesi a vin ogmante, gen posiblite pou pipi sa remoute nan itè la ou nan ren an. E avèk miltiplikasyon pil bakteri ki ta fèt nan vesi a, lè pipi sa rive remoute nan itè la ou nan ren an, li gen fò posiblite pou l devlope yon enfeksyon nan itè la ou nan ren an. Sa ki pral devlope sa nou rele yon iretrit ou yon nefrit. E si jan de enfeksyon sa yo menm, yo pa rive trete, yo va vin manifeste sou plizyè lòt fòm ki pral vin abouti avèk sa yo rele yon ensifizans renal. Donk, moun ki konn pran abitid kenbe pipi yo, CZ ap priye nou an gras sispann avèk pratik sa. Paske pratik sa se youn nan koz ki ka fè ke ou devlope yon ensifizans renal. Lòt bagay n ap wè, li gen rapò avèk moun sèl mwen yo. Moun sèl mwen yo, jodi a m vin fè yon ti pale avèk nou. Mwen konnen gen moun, toutotan yo pa pran gou sèl la tou pi nan yon manje, manje sa pa janm gen sèl pou li. Men jan de pratik sa yo, nou dwe sispann avèk yo. Paske, si w pa sispann avèk jan de pratik sa yo, sa pral lakoz ke ou vin tonbe an ensifizans renal. Paske, a chak fwa ke w ap konsome yon kantite sèl ki depase, ou ogmante presyon ateryèl nan kò a. E lòske presyon ateryèl kò a ogmante, li vin pwovoke sa yo rele yon retesisman veso ki nan ren yo. Sa ki pral afekte kapasite ren an pou l filtre san an. Donk, si ren an pa ka filtre san an jan l ta sipoze filtre l, ou pral genyen dechè ki nan san yo tou ki pa ka elimine byen. Donk, se fenomèn sa menm ke yo rele ensifizans renal la. Ben ou wè ke lè w ap pede manje anpil sèl, olye ke pou l ta fè w byen, men se kò a l ap detwi de preferans. Pou sa, mezanmi, limite nan kantite sèl ke n ap konsome yo. E lòt bagay ki trè enpòtan e ke m konnen ki vrèman difisil pou nou kòmsi jere vrèman, ki se kantite vyann ke n ap manje. Donk, m konnen gen moun ki pa konn manman, ki pa konn papa, ki pa konn madanm, ki pa konn pitit, vyann yo, yo pa konn pèsonn. Donk, m M konnen ke konsèy sa yo yon ti jan difisil pou aplike, men li vrèman enpòtan. Pou sa, m ap mande nou pou nou fè efò pou nou jere kantite vyann ke n ap konsome pa jou yo. E vyann li menm se youn nan prensipal sous ki pote pwoteyin nan kò nou. Afòs ke w ap pede manje l, se afòs ke w ap akimile pwoteyin nan òganism ou. E pwoteyin sa yo menm, gen yon kantite lè yo rive, yo pa ka rete nan kò a. Donk fò kò a chache yon mwayen pou l dijere yo, fò kò a chache yon mwayen pou l detwi enpe ladan yo. E pandan kò a li menm l ap dijere pwoteyin sa yo, a chak pwoteyin ki dijere, li libere yon sibstans ke yo rele amonyak. E amonyak la li menm, li se yon sibstans ki trè toksik pou ren nou. E amonyak sa yo yo menm, yo pral jwe sou ren an, e o fil di tan, y ap fini pa detwi ren an. E m rete kwè gen nan nou k ap gen yon ide de konbyen sa koute yon seyans de dyaliz. Donk pou sa mezanmi, nou ka toujou manje vyann men jere kantite vyann ke n ap manje yo paske pandan n ap jere kantite vyann ke n ap manje yo se konsa tou n ap jere kantite de pwoteyin ke n ap antre nan kò nou. Gen yon lòt bagay ke n ap wè ankò ki vrèman enpòtan ki se modèl bwason ke n ap konsome yo. Souvan sa rive gen anpil moun ki bwè nenpòt bagay san pou otan konnen kisa ki konstitiye sa l ap bwè a. Gen anpil bwason ki fèt abaz de torin, de kafeyin, sitou pou bwason enèjisant yo. E bwason sa yo menm, yo gen kapasite pou yo ogmante tansyon ateryèl nan kò a. E nou konnen depi tansyon an moute, se youn nan faktè ki pral altere ren yo. Ki di alterasyon ren yo, di ensifizans renal. Donk, mezanmi, eseye jere bwason ke n ap bwè yo, gade kisa ki konstitiye yo e kantite ke n ap konsome yo tou. E gon lòt pwen ki ekstrèmeman enpòtan, ke nou souvan pratike sitou nan sosyete pa nou, ki se sa yo rele otomedikasyon an. E dayè, konesans nou m gon videyo ki pale sou sa, e ke m ap envite nou al gade. Nan otomedikasyon an, swa yon pwoblèm done ke kò yo prezante, oubyen yo tande ke yon moun di tèl medikaman bon pou tèl pwoblèm, oubyen ke nan lide pa yo, yo panse ke tèl medikaman ap bon pou tèl pwoblèm, yo jis chwazi pran jan de medikaman sa yo pou rezoud pwoblèm yo a, san pou otan konnen ki efè segondè medikaman sa. Gen anpil nan medikaman sa yo ki gen efè sou ren an. Donk, m panse ke meyè fason pou yon moun pran yon medikaman, se sou yon òdonans yon medsen. L ap di w ke medikaman sa bon pou tèl bagay, e si sa rive ke medikaman sa tou li pral gen repèkisyon sou yon lòt ògàn, l ap ba w yon lòt medikaman ki pou jere sa. Donk, mezanmi, evite pran medikaman pou rezoud pwoblèm nou yo san ke se pa yon medsen ki preskri nou yo. Ansanm de pratik sa yo ke m sot prezante nou la, si gen nan nou k ap gad videyo sa ki te gen ansanm de abitid sa yo, M ap mande nou, chèche yon mwayen pou nou wè kòman nou ka rezoud jan de pwoblèm sa yo. Paske si nou pa rezoud pwoblèm sa yo, nou ka fini pa tonbe an ensifizans renal. Sa ki pral mete w nan yon sitiyasyon kote ke si w gen mwayen, ou pral oblije pase plizyè seyans de dyaliz pandan yon semèn. Si w pa gen mwayen tou, k ap fini pa tiye w. Donk mezanmi nou wè kòman li enpòtan pou nou eseye rezoud pwoblèm sa yo. Donk mezanmi nou wè kòman konesans Zoom enpòtan pou nou. Pou sa, ou menm k ap gad videyo sa e ki renmen travay ke n ap fè a, ou gen youn nan mwayen ke w ka ede nou avanse nan travay sa. Ki se pataje videyo nou yo. Paske lè w pataje videyo nou yo, ou pèmèt ke videyo nou rive jwenn plis moun e ke nou rive enfòme plis moun de sa ke yo dwe fè ou pa fè e k ap pèmèt yo byen jere sante yo. Donk pou sa, a chak grenn moun k ap gad videyo sa, m ap mande w pataje videyo sa. E ou menm ki poko abòne avèk nou, n ap envite w abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. E ou menm ki se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi anpil. Mèsi paske w toujou la pou nou, paske w toujou sipòte nou. M ale, n ap kase randevou nan yon lòt videyo.